Men kèk mo oubyen fraz Ayisyen defòme lè y ap pale nan lang pa yo, nan lang kreyòl la. Se de mo anglè, yo defòme yo nan pwononsyasyon yo, men yo toujou gade menm sans yo genyen an. Ann nou wè yo ansanm avèk nou. Nou konnen avèk English with Juby, non sèlman nou pote fun pou ou, men egalman nou pote tout sa ki gen rapò avèk lang anglè a. Nou ap fè l de fason amizant, kote ou kapab aprann avèk fasilite. So, let's go! And oh, before we drop into like the subject for today or the lesson of today, I want you newcomers, please, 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 follow me. You can follow me on TikTok, on Facebook, on YouTube, on like Instagram, and even on WhatsApp. So, pa bliye fè sa, se youn nan pi bon fason nou kapab ankouraje travay sa pou nou kapab avanse. So, let's go. We have big shoes. Big shoes. This is the normal pronunciation. Ok, se bon pwononsyasyon an sa. Big shoes. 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 Men w ap wè Ayisyen an li menm l ap di w big shoes, big shoes. Ok? Jeneralman kilè yo di sa, se lòske yo bezwen joure, y ap joure avèk yon moun, yo bezwen di moun nan gwo soulye, yo di moun nan, yon big shoes ou ye ou menm, big shoes ou ye, yon big shoes. Sa vle di yo vle pale de big shoes, ok? Big shoes. Yo menm yo di big shoes, big shoes. An nou kontinye. Take it easy. Take it easy. Take it easy. Take it easy. Men Ayisyen an li menm lè l ap pale, li di, take it easy. Take it easy. Ou konprann? Take it easy. Kòmsi yo ap dyaloge, y ap pale avèk yon moun, kounye a swa moun nan ap fè yon bagay, li pa vle pran san l pou l fè l, ou konprann, li ap fè l maladwatman. Epi moun nan kapab di w, take it easy bro, take it easy, ou konprann, kalme w, pran tan w, pran san w. Ebyen, in English, this is like the meaning, take it easy, se calm down, relax, ok? Calm down, relax. Call a rest. Ok, call a rest. Call a rest. Nou menm nou rele l kalewès lè n ap pale. Ey yo, pa vin kalewès ou la, tande frè m, pa vin kalewès ou nan travay moun yo la. Sa vle di nan sans yo vle fè w konprann, pa vin fè parese la, pa vin poze la, pa mete men w nan travay la, pa vin kalewès ou. Yo di kalewès yo menm, men this is call a rest. The good pronunciation is call a rest. Okay? We have here freak out. Freak out. Lè contracted form nan li vin ban nou freak out. Ayisyen yo menm yo di frikat. Frikat. Ok? Frikat. Frikat. Yo di frikat. An di, ah, misye frikat men. Misye frikat. Ok? Misye frikat. Men pwononsyasyon an se freak out. Ok? Freak out. Freak out. Full of lies. Full of lies. Full of lies. Ayisyen an di foulay. Foulay. Ah, foulay k ap fèt. Foulay. Full of lies se ranpli avèk mansonj, ranpli avèk sa ki pa vre. Full of lies, ok? Full of lies. Epi nou genyen headache, headache, headache. Ayisyen an li menm, li di w èdèk. Se kòmsi l di, yo pa vin ban m èdèk la non, kòmsi w vin rakonte l yon pil bagay, li di w pa vin ba l èdèk la, oubyen di kèt bagay, pwoblèm lavi yo ap ban m èdèk, kòmsi pwoblèm lavi ap ba l tèt fè mal. Headache se tèt fè mal, men nou menm nou di èdèk, ok, èdèk. Mwen espere videyo sa te itil nou. Alò, mwen te fè l non sèlman pou fun, e mwen te fè l tou pou n te kapab konnen bòn e vrè pwononsyasyon yo. Big shoes, take it easy, call a rest, freak out, full of lies, and headache. So, abòne, pataje, like. Save videyo sa pou kapab gade l yon pwochèn fwa. Se te avèk nou, Teacher Juby. Bye bye.